Chers frères et sœurs, chers amis dans le Seigneur, que la grâce de Dieu soit avec chacun de vous. E kòm ou konnen deja, non mwen se David Douchard, e le chairman de la mission Église évangélique du Dieu de Gozen, e misyon fonde le 12 janvier 2003. E jodi a n ap fè yon entèvansyon e nou pral pale w de Gozen. E ou pral wè poukisa nou oblije pale w de Gozen. E apre sa nou pral pale w de jodi a tou ki se 22 avril, ki se dezyèm anivèsè de legliz evanjelik du Dieu de Gozen de la Florid, men du kote de Kissimmee, legliz evanjelik du Dieu de Gozen de Kissimmee. E byen avan, nou ta renmen pote kèk presizyon pou oditwa nou yo, paske ki ap tande nou, dij, k ap tande nou depi tanto prèske 5 an, e atravè WhatsApp. E maten an nou pran ti tan pou nou kapab pale avèk yo e pou nou reponn e eksplike un peu de Gozen nan. Mwen konn tande, e pa dè mwendr, plizyè moun ki pale, yo di sa Gozen vle di, sa Gozen vle di. E mwen te menm tande, e menm yon predikatè, yon pastè, mwen panse, e ki te di Gozen e siyifi dyab. E Gozen siyifi dyab, e Gozen, e bon, pakèt definisyon yo te ba l. Bon. Gen yon lòt definisyon yo te bay, alò gen yon lòt pwoblèm ankò ke yo poko ka se, anpil moun pa sezi, yo di poukisa tout kote m pase se legliz de Dye de tèl Matisan, legliz de Dye de Fontamara, legliz de Dye de Port-au-Prince, legliz de Dye de Miami, legliz de Dye de la France, legliz de Dye, de Dye, de Dye. E poukisa ou menm ou gon legliz ki rele legliz du Dieu de Gozen, legliz evanjelik du Dieu de Gozen? E donk, mwen p ap rantre nan diskite non moun. M pa ka diskite non, paske yon moun ka bay pitit li nenpòt non. E ou pa kapab diskite sou non. Men etandone ke non an se yon fraz ki konpoze l, men fò fraz la gon sans. Se yon fraz ki konpoze l, men fò fraz la gon sans. Piske se legliz evanjelik du Dieu de Gozen, men li pa ka gen sans de Dieu de ceci, de Dieu de cela. E sa k fè m di w, e konn gen jan m wè de non pwononse, si se yon fraz li yo ye, fraz la pa kòrèk. Men, mwen pa diskite jan yon moun ekri non pitit li. Li ka rete, rele pitit li Ti Lari, Ti Madi. Donk, tou depann de istwa non moun nan. Men lesansyèl, kòm se yon fraz ke l ye, e mwen konn wè anpil lòt fraz ki gen Dye ladan l, men mwen kwè de a ki konn ladan pa konn nan plas li. Men mwen menm, poukisa se du Dieu, mwen vle eksplike poukisa se du, apre sa m pral eksplike Gozen nan, poukisa se du Dieu de Gozen e non de Dieu de Gozen. Du Dieu parce que c'est selon le contexte, quand on tient compte du contexte de l'Égypte. Paske le nom, le mot Gozen, talè m pral ba w li egzakteman atravè les Saintes Écritures, le mot Gozen, li tire de yon zòn, yon andwa an Ejip, epi, e se la non an soti, se an Ejip. E poukisa se du? Se selon le contexte de l'Égypte, parce que l'Égypte, d'alors et jusqu'à aujourd'hui, c'était un pays polythéiste et panthéiste. Poly vle di plizyè, pan vle di pan siyifi tout. C'est un pays qu'il y a plusieurs dieux, ok? Mais c'est encore plus grave, c'est un pays panthéiste où tout est Dieu. Panthéiste, tout est Dieu. Plim sa, li se yon dye. Mi sa, se yon dye. Kay sa, se yon dye. Rivyè sa, se yon dye. Sous sa, se yon dye. Solèy, se yon dye. Lalin, se yon dye. Donk, se yon peyi panteyis e alafwa panteyis e politeyis. Depi li pan tou, li tou poli tou. Se nan kontèks sa a, poukisa ou di du et non de, paske chak vil an Ejip, chak kote an Ejip, te genyen yon dye ki te senbolize l. Te gen yon dye ki te reprezante l. E menm Bondye, li fè referans, li di, lè m ap frape Ejip, je kwa nan Egzòd chapit 13, mwen vle fè, mwen vle e pote yon defi a, o dye, o divinite, o dye de Lejip. Kounye a, le Dieu de Gozen, qui est dans l'endroit, la ville de Gozen en Égypte, il a déclaré la guerre contre les autres dieux de toute l'Égypte, paske tout Lejip genyen, chak vil gen yon dye, chak vil gen yon divinite, chak rivyè gen yon dye, epi finalman, Bondye Gozen nan pral deklare lagè kont yo, paske Bondye Gozen nan se li ki te Bondye Izrayèl la, Bondye ki te kreye syèl la ak tè a, e se sa k fè Bondye di, M pral montre yo, m pral lanse yon defi bay divinite Ejip yo. Donk, kounye a, nan kontèks Ejip la, nan kontèks Gozen nan, nou oblije di se Bondye Gozen nan. Nou menm, nou nan Gozen, e se Bondye Gozen nan n chwazi nou menm. Nou pa chwazi lòt dye ejipsyen yo. Oke, tout vil ejipsyen yo gen yon dye, men vil Gozen nan gen yon dye, e se dye sa a menm ke nou ap sèvi, se Bondye sa a ki t al pale ak Abraram nan, ki te fè Abraram pwomès la, ke desandan l yo pral fè yon skal pandan 400 ane ann Ejip, e apre, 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 e sou katriyèm jenerasyon, oubyen apre 400 ane, yo gen, li gen pou l retire yo. Anben, se Bondye sa ki te voye yo nan Gozen, E se Bondye sa ki kondui yo, ki mache avèk yo. E mwen menm kounye a, etandone ke lemonn se, se senbòl Gozen, enben mwen menm mwen chwazi, se senbòl Ejip. Lemonn se reprezante Lejip, enben Gozen, enben li se li se senbòl legliz. Donk, menm imaj ou wè legliz la ye a, pa rapò a legliz ki anndan lemonn, men li pa fè pati mond lan, men se menm imaj la Gozen anndan Ejip, men Gozen pa fè pati de Lejip. Gozen pa fè pati de Lejip paske Ejip gen, gen prensip pa l, gen mœurs pa l, men Gozen gen mœurs pa l, Gozen gen kilti pa l. E se rezon sa lè Farawon ap di pou Moyiz prezante sakrifis anndan peyi a, Moyiz di non m pa dakò, Paske kilti pa mwen, moun sa yo, aux yeux de yo, mwen pa, mwen pral sanble yon abominab. E yo pral lapide m. Yo pral api, lapli, yo, y ap lapide pèp Gozen nan, paske yo p ap konprann sa Bondye ap fè avèk yo. Lè yo pral ofri sakrifis, ofri ofrann, bagay pèp Izrayèl la pa abitye, enben, yo pral pran pèp Izrayèl, pèp Gozen nan, ou dimwens pèp Ejip la pa abitye, yo pral pran pèp Gozen nan kòm yon pèp abominab. E se sa k fè jodi a, Legliz Gozen tou, aux yeux de toute Égypte, li se yon pèp ki, ke yo pa konprann. Paske Moyiz te konnen yo p ap janm ka konprann Gozen, e se sa k fè anndan Gozen sa a, m ap mache la, nou te chan, nou te gen yon chan nou chante, ou p ap ka konprann Gozen, ou p ap ka konprann Gozen, ou p ap ka konprann Gozen, se nòmal ou p ap ka konprann Gozen paske Farawon pa t ka konprann Moyiz, li pa t ka konprann Gozen, e Moyiz te di Farawon, Si m prezante sakrifis nan peyi a, pèp la pral wè m abominab, yo pral lapide m, paske gen bagay m ap fè, yo p ap janm konprann sans li, yo p ap janm konn siyifikasyon l. E se rezon sa tou, jodi a, Gozen sa a, gen yon bann bagay Bondye ap fè avè l, Enben, aux yeux de moun legliz, nou abominab. E se konsa sa m fè, mwen fè, mwen ri. Poukisa m ri? Paske mwen wè kòman yon non fè mache, istwa de yon non, yon non aktyèl mache konsa avèk yon non istorik. Mentenan, ki, nou pral wè atravè.